Fils. Amen. Di amèn. Maten an, nou t ap pale ase klè pou n te di, nou pa bezwen pè, pa vre? Ou pa bezwen pè. E sa k fè, otè a li klè pou l di, pa pè, pa krent, paske sa k avèk nou an, li plis pase sa k mechan. Sa vle di, nous avons la supériorité. Nous sommes supérieurs par rapport aux méchants. Pa vre? Sa vle di nou siperyè. Wi, se vre nou pa gen zam 45, lans wòkèt, nou pa genyen misil, nou pa gen M14. Men ou konnen, frè Kenel, les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles. E lè n tire l, li ka fè plis dega ke kèlkeswa zam nèg ka genyen sou latè. Si w kwè sa, di amèn. E se sa menm ki fè nou menm nou egziste toujou. Li ki fè nou menm n ap viv toujou. M di n sa maten an, se pa fè yo pa fè dèyè nou. Bon, se nou k ta pi, m pa konprann. Men amwenske se nou menm ki ta pitit tout chèf nèg ki sou latè yo k ap mennen nèg yo. Ah, se pa fè yo pa fè. Men sa ki enpòtan se ke Dye, li se aide pour nous un refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Et c'est pourquoi même nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée. Donk sa se bagay n ap di. Men kounye a, èske w viv an konsekans? Èske w viv antan ke tèl? Paske mwen m di sa, m ap gade nan jou yo k ap vini aprè peyi a poze pou m wè gen moun, kòman y ap adore Bondye. Pou m wè kòman y ap chante, kòman èske y ap vin la yo pouse zèl, ey! Ayayay! Malerezman lòm yo koken anpil, yo astisye anpil, yo entelijan anpil, yo alò, ils se croient être intelligents. Paske si ou di ou siperyè, ou kouri pou lenferyè, donk sa vle di ou mete w anba enferyè a, ou depase, ou pa menm enferyè ankò, ou anba enferyè. Sa vle di ke nou dwe konprann ke lavi moun li depann de Bondye. Lavi w dwe depan de Bondye. Paske pa gen moun k ap vin fè anyen vre. Gen moun la k ap kontan rele w pou vin andeyò se paske l konnen depi w vini w ap met manje nan kay la. Anyen ankò. Se pa ni yo pa ni anvi wè w, yo pa ni anvi pwoteje w. Ou pa konprann sa m di la non? An nou pa di amèn? Di amèn pi fò. Di amèn pi fò. Gen moun k ap chouchoute w se paske yo konnen y ap jwenn yon bagay. Paske yo konnen depi w rive la, ou oblije ba yon bagay nan kay la. Donk, depi w bay, tout moun ap jwenn. Lè yon moun panse, y ap di, wi pitit, ou pa kouri anba moun sa yo. Manti, se pa vre. A di, vini manje, y ap di, vini manje, pou m pa grangou a, epi m grangou twòp nan je. Sa vle di pou montre ke lòm nan, si se pa Bondye menm ki mete la semans, une semence d'amour anndan l, li pa ka renmen w. E sa fè gen anpil moun ki echwe nan lavi, se paske yo rakonte moun tout pwojè yo avan menm yo antre an egzekisyon. Donk menm moun ki di l ap priye avè w la, se li k ap fè maji pou l detwi sa ou menm ou di w ap fè. Bagay levanjil sa bagay tèt chaje li ye wi. Men sa ki enpòtan se ke labib di kote 2 ou 3 menm si tout moun pa sou sa men atravè youn oubyen 2 ki sou sa Bondye li fè gras. Dèfwa Bondye fè tout yon miltitid gras pou yon moun. Mentnan se pou montre ke lòm pap ka anpeche ou ye sa w dwe ye. Paske labib di depi avan fondasyon mond lan, avan menm ou te fèt, Bondye te gentan di sa w ap ye a. E li konnen tout pakou ke ou pral pase yo. Sa vle di, ou pa bezwen enkyete ou. Wi, gen bagay Bondye ap di, tèl bagay fè tèl bagay. Paske kanmenm nou se moun, Bondye li fè afè l tanto d'une manière ou d'une autre. Men dèfwa, se nou menm k al bat pou nou wè èske n ka ede Bondye. Bondye pa bezwen moun ede l. Li di, ou pa bezwen pè, m avè w, m ap toujou avè w, m p ap janm abandone w. Donk, si pa t gon Bondye ki te avèk Jozèf, li pa t ap janm anyen nan lavi. Paske plan an te fèt pou yo detwi l. Plan fèt pou yo lage l nan yon twou, aprè, plan mete l, vann li kòm esklav. Donk, depi w esklav, ou pa ka anyen ankò. Sa vle di, esklav, se travay di jiskaske fòs ou fini, epi yo lage w kote pou tann pou mouri. Men Labib di, lè Bondye di yon bagay, li fè l. Gen anpil moun ki tèlman, petèt ki gen pwomès nan lavi yo, men tèlman yo wè lavi ap bouskile yo, yo di, kwè nan pwomès, pwomès la li la. Se Bondye ki fè pwomès la, li menm ki fikse tan pou l akonpli. Poukisa n vasiyan konsa? Yè m ap pale yon sèvitè, m di m pa renmen tanperaman w paske w ti kas vasiyan. M renmen moun ki fikse. Yon moun ki kanpe la epi m pran li, ki pran yon pozisyon epi li di m pran l la. Donk kèlkeswa sa k rive a, m ap l ap pran m la. Kèlkeswa sa k vini a, l ap pran m la. Paske pozisyon m pran an, m gen sètitid ke Dye li ladan l. Men e pa paske Bondye fè w pwomès ki fè van kontrè pa soufle sou lavi w. E pa paske Bondye fè w pwomès ki fè ou pa ka grangou. Se pa paske Bondye fè w pwomès ki fè moun pa ka imilye w. Men Labib di, lè yo imilye w, lè w pran desepsyon, Bondye sèvi ak sa yo pou l delivre w. Donk mentnan, pa konte sou moun. Pa konte sou moun, se sou Bondye pou konte. Dèfwa nou chante l, nou li li, men nou pa fè li. Gen moun kèlkeswa pwoblèm li genyen, m ba w garanti se yon fanmi l ap rele avan. Se yon zanmi l ap rele avan.